Konbyen moun ou wè ki la? On sèl dam mwen anndan, wi. Pa lòt moun ankò? Pa gen lòt moun ankò. Ebyen, kisa n ap fè? N ap tann rès moun yo vini. Mwen, m prese, sa fè lontan ou pa vle ouvri. Si nou ale, nou ka pa gen chans jwenn dosye yo ankò. Ann antre pito, tande. Ann antre, ann antre. Bienvenue nan Plaza 66. Madam, kenbe reklam ou an. Padon, se kouman m ka ede nou, medam? Se yon lajan n vin chèche, wi. On lajan? Pèmèt mwen mande nou sa, ki lajan sa? Lajan ou pran nan men m depi kèk tan ke w pa janm regle anyen sou dosye a, se li menm menm mwen vin chache. M te ba w depoze 1600 dola, ou pa janm regle anyen avèk lajan an. Ban m kòb mwen pou m ale. Bon. Ah, se li l ap ri. Men sa genlè wè l gen bèl danti, l ap fè reklam pou Colgate ou kwa? Yeah, no, sorry, medam. Se pa mwen menm ki te bay kòb deposit sa. Ou sorry. So, w ap ban nou kòb la? Medam, franchman, kouman m pral fè remèt nou kòb don dosye ke m pa t janm te resevwa? M twouve sa vrèman bizar, nou pa ka di ke yon jou nou rankontre avè m. Sèl sa ke m ka sijere nou, soti deyò an, tcheke nan lòt ofis yo, pou n kapab twouve ofis sa, paske nou twonpe ofis. Bizar. Twonpe dofis. Michel, ki kantik fi sa ap chante ban nou la? Ou pa konn se a bat pou l pase sou nou? Adje, sa fre. Ou byen eseye, malerezman ou echwe. E sa m wè la wi. Ou sou kou, nou sou men nou. Gade byen pou w wè. Èske w wè n sanble a moun fou ap vin di n twonpe dofis lan? A chak fwa m vin la, se toujou menm pwoblèm. Se pa yon chanjman nou fè nan ofis sa a, se yon lòt moun mete devan pou n pa kale m lajan mwen. Kounye a pran pòz etranje, ou pa konn anyen de dosye mwen an. Mache! Ti bagay pa desann, ti bagay pa monte. Kale m lajan pou m ale! Medam, medam, gade, gade. Nou kòmanse fè twòp eskandal nan ofis la. A nenpòt moman, m gen kliyan la k ka antre pou m vin ba yo sèvis. Nou konn yon bagay, m pa prè pou m pèdi kliyan m pou nou. Tanpri, soti, kòm se Ayisyèn ke nou ye, m ap alèz ansanm avèk nou. Soti, tanpri, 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 soti avan m rele polis pou nou. Kite men pou rele polis. Angie, sa l ap di la a, pou rele polis. Retire m la tande. Oh, sa w di w ap fè? Ebyen rele polis non. Onè ap rele Letènèl. Onè ou wè ki jan de fanm ki kanpe devan w lan, pa vre? Ebyen rele polis non. E pa telefòn nan sa? Bon defi. Men pran telefòn nan rele polis. Ap fè 100 kò benyen kò w la. Anbilans la vin pran kadav. Angie, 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 ou nou konn sa nou bezwen an. Non, non, non. Mete zam la atè. Odas, li kòmanse nève m la. Cool, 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 cool. Angie, kote Paul? Oh. Paul. Paul pa la non. Sa l di la? Paul pa la? Te kwè w te di n twonpe dofis? Wi, medam, nou twonpe. Shut up! Bagay, w ap pale anpil. Ou wè sa w fè? Pase la. Ou wè sa w fè? W ap oblije ban nou tout sa w gen sou ou la. Tout sa w genyen epi w ap ban nou folder pou nou ba yon lòt moun jere dosye a. Medam, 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 m pa gen anyen, m pa gen Pa gen anyen? Ou pa gen kòb? Men kliyan m yo se sou, se pa chèk yo peye m, se pa chèk. Se Pase la, pase la, pase la. Pase, pase. Tcheke tout la, tcheke la. Gade kòb, gade kòb, ou pa gen lajan. Oh, manzè gen anpil odas. Bon, sa w fè, w pase dèyè a nan bifèt la, pran tout dosye yo pou n ba yon lòt moun jere. Pran pòz inosan, pa gen lajan. Mete la. W ap panike kounye a, pa vre? Se enteresan sa ou t ap fè a la. Mete zam nan atè. Ouh, mwen. Mete zam nan atè. Non, m mete l atè, m pral jwenn pati nan sa m bezwen an. An mwen, mwen ki kote w ye? Avè w m ap pale wi. Se mwen Jakmèl. Ou ki kote? Mwen Jakmèl. Jakmèl. Ah, se rimè Jakmèl yo. Toujou ap pran pòz inosan yo. M te gentan wè sa wi. Michel, fè vit! Michel! Michel, fè vit! Kisa? M ki kote w ye? A deja wè kiyès ki kanpe devan w la? Se yon kapitalis mwen ye wi. Kòm Pòtoprens total kapital. Michel! Michel! Men gentan wè sa. Sa di la? Yo toujou di moun Pòtoprens. Yo toujou di moun Pòtoprens se moun aksyon. Yo toujou sou mouvman, derapaj. Pòtoprens bay anpil chimè ak krimina. Sa w di la? Se rans, men kounya m wè gen grenn 5 tou. Kiyès w ap rele grenn 5 lan? Ou pa di pawòl pou mouri, ou pa fè mouri? Grenn 5 se sa yo di. E sa yo di? E pa m pa tande Michel. Michel! Rete la. Rete la. Kote Michel? Michel! Michel! Oh, oh, Wayòm Bondye a pral vini, vòlè p ap rantre ladan l, raketè, zenglendo, malfektè, Se pou nou repanti, pou nou kite sa k pa bon n ap fè. Zenglendo p ap rantre jou Jezi vini an, paske jou sa a se li menm sèlman k pral gouvène, pa pral gen fènwa. Pa gen pèsòn ki pral wè nou pral pase yon pakèt jou nan fènwa. Li lè li tan pou nou repanti. Se pou nou kite atoufè bandi. Paske bandi p ap antre nan wayòm selès la. Se moun ki mete yo an amou ak Jezi k ap antre. Tankou m toujou di deja, sa nou wè nan Labib, se pou nou chanje mantalite. Jèn alèkile ap foure dwèt yo nan tout sa k pa bon, etandone y ap di Jezi ap vini, l pa janm vini. Yon sèl bagay m kapab di nou, se pou nou mete tèt nou an plas, pou nou bay Jezi premye plas nan lavi nou. Pa tann se lè nou mouri. Au jour du jugement, pral gen pwoblèm, pral gen kriye. Se sèl sa m kapab di nou. Sa m kapab di nou.